Bonswa tout moun! Jodi a nou te vle mande nou ki videyo nou vle nou fè. Donk nou konnen n ap fè anpil videyo sou platfòm nan, men jodi a nou vle mande nou kisa nou vle. Wi, kisa nou vle? Ki videyo nou vle nou fè. Donk sa nou vle nou fè a, lage l anba la, lage kòmantè la anba pou nou. Epi n ap ka eseye fè videyo a. Men, atansyon, fòk nou follow nou. Follow nou. Si nou pa follow nou, nou p ap fè videyo a. Donk, ou follow nou, ou lage kòmantè la. Si ou menm ou an di ou pa gen ide, ou pa gen ki ide, ou pa konn kisa ou ta vle nou fè videyo sou li, annik al like kòmantè ke ou renmen an. Donk, kòmantè ki gen plis like lan, nou gen dwa fè videyo sa. M pa ka asire nou paske m konnen nou dezòd. Yo dezòd anpil. Nou dezòd anpil. Ya, nou dezòd anpil. Donk, m pa al mande nou fè vye bagay. Al lage lan kòmantè lan kisa nou vle nou fè. Fò nou follow avan. Lage kòmantè lan. Si nou pa gen ide pou kisa nou vle nou fè, al like kòmantè ou pi renmen an. E si li bon, si se yon bèl videyo, yon bèl ide nou genyen, n ap fè yon videyo sou sa, ok? Donk, n ap tann nou, nou vle fè nou plezi. Lage kòmantè yo, al like kòmantè a. Byen si fò n follow ankò. Epi n ap fè videyo a, ok? Ale.